Jodi a la, fò m wè lè matmwazèl la ap pase m kat men m. Swa l reponn mwen, ou l pa reponn mwen. Toulèjou m pa ka ap pale avè l, li pa janm okipe m. E m renmen l. Mwen menm, li mèt fòse fò m fòse pou m fè lanmou. Wouch Bondye, wouy Bondye, meni Bondye, men bèl moun nan, ay, e pou li m ap mouri a Bondye, men lavi l la, kijan m pral fè pou m pale avè l, o Bondye, ki pye m pral met devan la pou m pale avèk bèl moun sa, ha, m pral met jennjanm deyò la pou m pale avè l. Psst, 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 bèl moun, bèl moun, avè w m ap pale wi, ou menm m ap rele a wi silvouplè, de mo, de mo silvouplè. Sa pou fè m, ou rekonèt mwen, ki kote ou rekonèt mwen? M pa rekonèt ou pou w ap rele m. Baby, si w wè m ap rele w, m pa gen pou m ba ou, men m gen pou m di w baby. Men kanpe cheri, pou tande sa m ap di w la baby. Jis de mo m ap di w silvouplè bebe. Ou pèsiste m twòp, m kanpe, di m sa w ap di m lan vit paske papa m voye m, m pa ka ret anpil deyò, papa m se yon nèg ki move anpil, m pa ta renmen l vin mache dèyè pye m lan la. Cheri, ou pa bezwen pè doudou, ou pa bezwen pè. Papi pap fè w anyen, paske m bon ti gason tankou m, papi pap fè w anyen. Ou pa bezwen pè doudou. M te vle di w m gen plizyè jou depi m wè w nan zòn nan. M ta renmen konn kay ou, m ta renmen konn kote w rete silvouplè m ka fè ti mache avè w nan wout la pou al kote w prale a, di m non. Avè m ou ta renmen mache? A m twonpe tande. E timoun kay paran m mwen ye, paran m poko vle m mache ak ti gason ni pale ak ti gason nan lari. Ou twonpe tande. E m pa kwè m ap bezwen mennaj kounya mwen menm. Mesye, sa se pa Don nan t chita lòt bò a la? Dat m pa wè l. Sa l dwa ap fè la menm? Ban m apwoche pi pre l pou m mande l sa l genyen. Bon nèg pa m wi. Donna, zanmi pa m, sa k ap fèt la patnè pa m? Dat mwen pa wè w menn, ki kote w te ye baz? M gen lontan m pa wè w. Pale m de ou non baz, sa k ap fèt menm patizan pa m, kòman fanmi yo ye? Oh mezanmi pam, nèg yo batay la wi ou konnen nèg pa fè efò. Pandan map di sa menm, m gon ti dam la menm kap boulvèse memwa m la menm. M prèske m pa konn sa pou m fè non men m byen fou wi menm. Paske ti bwa la, ti dam lan m renmen l anpil wi menm. Kisa patnè pam? E kot manmzèl rete menm? Sa manmzèl di w menm? Ou poko pale avè l? Avan pandan m chita kote w te wè m la, m fè w pale avèk manmzèl, men li poko vle kanpe pou l pran pawòl. Men, m ap met pawòl sou li kantmenm. Si l pa vle kanpe la pou l pran pawòl, li mèt kay bòkò m ale, fò m met pawòl sou li paske manmzèl, m vle manmzèl menn. M renmen manmzèl anpil menn. M pa ta renmen manmzèl ale non menn. E manmzèl fò m genyen l kantmenm. Jan n ye, jan n ye, mwen avè l fò nou, mwen manmzèl fò nou renmen kantmenm baz. Zanmi pa m lan, ou wè kounya la, m santi m kontan anpil wi menn. Paske m nan lòt peyi la, gad kijan m kapab chita san m pa pè, pèsonn moun pa ka fè m anyen menn. M pa di nan Sendomeng moun pa ka touye m, men kote la, Gad bèl ti bagay nèg ap pran ti plezi yo la menn èske w panse la san m pa fè moun anyen moun ap vin touye m menm ke m tande peyi a di se vre men Ayiti pi mal wi menn. Non baz se pou konsa vre menn Ayiti pi mal paske Ayiti ou gen dwa anndan lakay ou y ap kidnape w menn vòlò ap pran sa w genyen isit Sendomeng gen bagay sa yo tou men yo pa menm jan. Tankou isi gen dwa gen anpil chèf, wè tankou nou la gen dwa chita la wè chèf ap vini ap bay ap pase la vire tounen paske yap kontwole kijan sòl la ye menn. Ou pa bezwen pè menn, ou mèt jis rilaks ou la, m konprann ou pa gen anpil tan nan tè a, apèn si w gen 3 mwa, e pa vre? Men ou pa bezwen pè, man, ou mèt jis rilaks ou, man. Anyen pa ka fè w, baz. Sa w ta di sa, baz? On jou kouwè jodi a, m ta kite peyi Dayiti. M pa t janm espwa sa non, man. M pa t janm panse ke m te ka kite peyi a non, man. Waw, m santi m kontan, baz. M santi m kontan, man. Ban m di w, patnè pa m, lavi a se yon boul li ye, man. Pa janm dezespwa. Ou gen dwa wè jodi a ou la, demen ou rive yon lòt kote. E konsa ou gen dwa wè jodi a w ap viv, demen ou mouri. E konsa lavi a ye. Jounen jodi a, man, mwen lan tè panyòl la la, man. W ap viv, baz. Men ni papa, men ni. Hey! Epa m chita m ap dòmi, m chita sou kabann nan m ap dòmi. Gade epi gade ki rèv m fè. E ti dam nan mwen k pase devan m. O Bondye! M pran, m pran Bondye. O Bondye, kisa m ap fè? M resi damou.